Wout la pa fasil vre. Gen anpil difikilte ke w pral rankontre, gen anpil pwoblèm, kalamite ki sou wout la. Sa vle. On jèn ou pa ka gen yon sèl travay, li pa posib. Ou pral challenge tèt ou. Plis lajan ke ou envesti, se plis kòb ke w ap vin genyen, se plis. Gon pakèt nòm yo dwe respekte. Bon Detay TV. Gon kontni ou pral kreye, pa tankou mwen menm, mwen fè short film. Se yon moun la, Lizou Duval Création 2.0, m fè short film. Nan short film mwen fè yo, gon pakèt leson moral nan yo. Men pa kont, yo antoure avèk yon pakèt bagay ki ka kreye zen, ki ka kreye sansasyon. Wi, m konnen sa se yon pwen fò li ye. Sa se yon pwen fò li ye. Men, nou pa pral ankouraje yon moun al desann pantalon l sou TikTok pou l ap danse pou fè lajan. Nou pa pral ankouraje yon moun sa. Yon moun kapab itilize, ok, yon moun kapab itilize des trucs oubyen des astuces jisteman pou mete nan kontni w yo ki ka pèmèt ke yo ateri pi vit. Wi, paske nou konnen gen moun ki renmen ti bagay sa yo, men nou pa pral voye yon moun fè sa sèlman. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki ap kreye yon short film epi ki pran ti sèn oze, ok, ki pran ti sèn oze met ladan l, jisteman pou Pou l kapab atire atansyon moun. Atansyon moun, pou kreye sansasyon. Men anndan sa, fòk ke leson oubyen fòk ke enfòmasyon, fòk ke fòmasyon an, li pi fò ke sa. Gon kesyon ke m toujou jwenn anpil fwa ke moun ap di m yo ta renmen kòmanse sou, like, sou YouTube. Kòman YouTube peye yo, sou ki fason? Èske se PayPal? Èske se bank yo? Gen moun ki pa konprann sistèm sa. Eksplike yo kòman yon moun kapab touche sou YouTube lè ke yo kòmanse ap fè kòb. Ki tankou wout ke pou pase pou kapab jwenn kòb sa? Bon, e YouTube afilye li avèk Google AdSense. Google AdSense se yon platfòm ki la, ki jere zafè ads, epi se la tou kòb pase, m kapab di l konsa nan bon kreyòl si m vle, e si m ap vle kòmsi defini Google AdSense pou nou. Lè ke w kòmanse, anfèt, lè ke w elijib pou patisipe nan pwogram monetizasyon YouTube la, pa bliye ke se pa jodi a ou pral kòmanse kreye kontni epi sou YouTube epi ou pral kòmanse fè lajan. Donk genyen de kondisyon, paske nou tout konn sa deja, tout bagay ki bon gen prensip, gen de kondisyon. Sa vle di ke gen de kondisyon ou pral oblije asèpte, oubyen gen de bagay ke w pral fè pou kapab benefisye de avantaj oubyen de patenarya sa avèk YouTube. Ok? Donk, lè ke kounye a la ou elijib pou kapab patisipe nan pwogram sa, ou pral kreye yon kont AdSense. Ou pral lye YouTube avèk AdSense. Donk, se AdSense k ap peye w chak 22 oubyen 23, tou depan de ki jou 22 a lage. Sa vle di, si 22 a tonbe yon samdi, ou gen dwa touche lendi k ap 24. Sa vle di, nou toujou mete 22 a 25, moun touche sou platfòm sa. Donk, se konsa moun touche sou YouTube. Ou pral gen pou mete enfòmasyon bank ou, epi y ap fè depozit la pou ou dirèk. Epi, you good to go. So, konbyen kòb, ok, konbyen kòb ke yon moun kapab fè pou YouTube voye l ba li? Anfèt, se 100 dola, 100 dola. Depi w gentan fè 100 dola, w ap kapab jwenn kòb ou san pwoblèm. Men si mwa sa ou fè 99 dola, ou pa fè 100 dola, ou pral oblije tann lòt mwa pou fè grenn dola a pou kapab, oubyen pou fè plis toujou, e pou YouTube voye l bay AdSense pou AdSense peye w. Sa vle di ke an minimòm pèman YouTube la se 100 dola. Facebook konsa tou, men mwen Facebook vle chanje bagay yo, paske mwen Facebook aktyèlman la, e gon bagay k ap fenk vini la, depi w fè 5 dola, yo tou peye w. Yeah. K ap chanje bagay. Ou pa konnen de X? Mwen ke X, li gon bagay, like, monetizasyon la, so, ou pa konnen de li menm? Bon, onètman, mwen poko eksplore X vrèman. Mwen poko eksplore X. E m pa kwè ke yon moun ki fenk ap kòmanse nan zafè kreyasyon kontni, l ap yon bon kote pou ale. Donk, m poko kwè l. Ou ka kòmanse sou TikTok, jan m sot di talè a, epi de TikTok ou pral voye moun TikTok yo sou YouTube, epi ou pral pase sou Facebook, epi sa w tande a, ou gen plizyè platfòm kote ke w ap fè lajan sou. Donk, pa gen pi bèl bagay ke sa, lè yon moun chita lakay li, l ap fè kontni, epi YouTube ap peye l, Facebook ap peye l, TikTok ap peye l, Instagram ka peye w tou. Oh, Instagram gen kòb nan moman. Yeah, kòb la rete nan bak. Pinterest, yeah. Pinterest ka peye w, e Snapchat ka peye w. Donk, gen anpil opòtinite nan zafè fè lajan avèk rezo sosyal yo. Mwen menm, like, pèsonèlman, mwen m fè kòb sou YouTube deja, m fè kòb sou Facebook. Menm, bon, Facebook lan li pa twò anpil, men Instagram nan sa se afè pa m li ye. So, te gon epòk Instagram te retire lajan an. E kòmsi kounye a m wè l retounen bak ankò. Kounye a la m kwè m avèk 50 dola la. Men li retounen bak ankò, kijan? Lontan Instagram te konn ba w kòb se lè ke ou poste Reels yo. Kounye a menm si w poste yon foto, yo still ba w lajan pou li. E kòmsi si w fè 5 pòs pou jounen an, se bèl bagay. Si w fè 5 pòs chak jou pou 30 jou, m garanti w w ap gen yon 1500 dola kanmenm. So, si w se yon moun ke w pa gen okipasyon, ou gen yon ti tan nan men w, ou ka fè 5 pòs. Bon, dayè kounye a, gen des applications kote ke yo, ki kreye, ki kapab fè pòs otomatik pou ou. Ou jis mete pòs lan ladan epi li menm li poste l pou ou otomatik. So, mwen konnen ke Instagram kounye a retounen avèk kòb lan. Yon moun ki pa t gen Instagram, ki ta renmen kreye kontni pou poste, Instagram se yon bon platfòm pou kapab poste, menm si ke w poste foto yo still ba w kòb ladan, menm si w poste videyo yo still ba w kòb. Men, gen yon pakèt update m wè k ap fèt nan Instagram kounye a. M wè ke yo kòmanse teste ads wi ladan. M pa konn si w gen enfòmasyon sou sa, di Val. Monchè, e se yon bagay m te toujou di. Depi lè m te vin kwè ke wi, moun ka fè lajan sèlman sou YouTube, m te di ke ou pa bezwen pè, tout lòt rezo yo pral fè menm bagay la. Se sa k fè ke lè m sot Snapchat monetize, ou sot sezi. M sezi. Pinterest monetize tou. Gon pakèt lòt rezo sosyo k ap monetize. E make sa, mwen te di l nan yon live ke m te fè deja, yon bon jou n ap wè ke WhatsApp ka monetize tou. Ou ka fè kòb sou WhatsApp tou. Ah, w ap di yon bèl bagay la. Paske yo gentan kreye yon sistèm la kote ke yon moun kapab kreye yon chanèl sou li, nan WhatsApp. M gentan eseye la, m wè ke l ap byen mache. Vrèman vre, m wè ke gen moun ki verifye, biznis ki verifye nan WhatsApp. E sa se yon bagay ki vrèman enpòtan vre. Trè byento WhatsApp kapab monetize. E m sispèk trè byento moun kapab kreye kontni pou poste sou WhatsApp. Trè byento. Si yo kapab kreye chanèl, kounye a, owner ki te kreye chanèl sa kapab poste kontni ladan, moun ka, like, reyaji ladan, yo kapab voye, like, emoji, bagay sa yo. Mwen sispèk nan tan k ap vin la yo la, petèt nan 2 zan ankò, WhatsApp kapab yon platfòm k ap monetize. Veye sa vrèman. Paske sa se yon bagay ke m wè Meta ap eseye anpil la, kounye a yon moun kapab kreye biznis, yon moun kapab order yon bagay egzakteman nan WhatsApp. Dirèkteman nan WhatsApp, paske kounye a ou kapab konekte Instagram ou nan WhatsApp, ou kapab enstale Facebook ou nan WhatsApp, ou pa bezwen gen WhatsApp, like, business. Bon, by the way, èske WhatsApp business lan se pou, like, se pou Meta tou? M pa ou konnen sa. Yeah, WhatsApp se pou Meta, Instagram, Facebook, yeah, se pou Meta. Non, pa bliye ke nou gen 2 WhatsApp. Gen youn ki orijinal, se pou Meta, se pou gon lòt ankò. Yeah. Anfèt, WhatsApp ki pa pou Meta, se yon pakèt WhatsApp modifye, tankou WhatsApp GB, e gon lòt WhatsApp ankò, e sa yo m pa konseye pèsòn moun download yo sou telefòn yo, paske se vèsyon modifye yo ye, sa vle di konpayi Meta a pa genyen kontwòl e platfòm sa yo. Se de platfòm ki ka pote anpil dlo nan je, k ap pote viris, ki kapab pirate enfòmasyon tou. Sa vle di, m toujou dekonseye, e, anfèt, m toujou konseye moun pa download e aplikasyon sa yo, tankou WhatsApp GB, gen lòt WhatsApp ankò. Depi bagay la pa make WhatsApp, oubyen WhatsApp Business, li pa pou Meta. By the way, yo di m konsa ke sit web lan tounen ankò, sit ki te fè tout nèg yo pèdi lajan. Li tounen ankò, wi. Yes. CQR. CQR, like, retounen back ankò. Bon, avan ke pou nou fini, m ta vle pou ta fè yon ti rale sou sa toujou. Èske se sèlman sou rezo yo ke yon moun kapab fè kòb? Tankou lè m di rezo, tankou Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Èske pa gon lòt fason yon moun kapab rantre ti kòb tou? Oh, chaje fason, monchè, chaje fason. E pale avè nou. Gen sa k rele e-commerce. Donk, moun ka fè anpil lajan nan e-commerce. Tankou la, gen TikTok Shop kounye a ki vini, kote ke ou kapab vann sou TikTok Shop, kote ke kounye a ou ka afilye sou TikTok Shop, kote ke chak pwodui ou vann, w ap ka fè kòb. Resamman, m t ap gade kèk estatistik la, mwen gen anpil moun k ap pwofite, anpil Ayisyen k ap pwofite de sa. E se trè byen pou yo paske. Pandan w di sa, yo yon bwat ban m la lakay la la, yon bwat. Yeah, gen anpil Ayisyen k ap, yeah, gen anpil Ayisyen k ap, anfèt, bwat sa ou jwenn nan, si w fè videyo, donk ou oblije fè videyo a tou. Donk lè w fè videyo a, pa egzanp, yon moun achte, yon moun wè videyo a, li achte sou link ou an. Donk ou pral fè yon komisyon, ou pral fè yon komisyon. Donk lè sa a, pa mwa, si w fè anpil vant, donk yon bon ti bagay k ap vini nan men. Donk gen moun mwen wè tankou Fednaelle, e moun sa yo mwen estatistik yo, e moun sa yo ap byen pase, e gen yon ankò k rele Darline ki te fè sinema, bagay sa yo. Gen anpil Ayisyen, anpil Ayisyen k ap pwofite de sa. Epi gen sa k rele freelance tou, donk kote ke w ka vann sèvis ou, e avèk entèlijans atifisyèl ou pa bezwen te chita lekòl pou aprann fè yon pakèt bagay. Donk entèlijans atifisyèl la rann lavi moun pi fasil. Donk kounye a jounen jodi a la, ou gen dwa fè yon videyo san ke w pa t vrèman abil nan zafè edite videyo. Donk kote ke sèvis sa, menm pandan w ka fè l avèk entèlijans atifisyèl la, w kapab vann sèvis sa sou yon pakèt platfòm freelancer. Donk yon pakèt platfòm ki genyen de moun k ap chèche moun pou bay djòb. Sa vle di ke? Sa vle di ke se pa sèlman kreyasyon kontni ki ka mete lajan nan pòch moun sou entènèt la. Genyen e-commerce, genyen vann sèvis, e gen plizyè lòt bagay.